Jan n ap gade l nan videyo a la, depi w bezwen bèl grenn tenis, Jordan, Nike, Adidas, pa ezite ekri Alcigar Shop nan nimewo sa ou wè k ap pase nan videyo a la. Atikal kòb epi w ap jwenn bèl grenn tenis orijinal. Pa ezite ekri. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo. Si w poko abòne chanèl la, n ap mande w pou klike sou ti bouton wouj la abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an. Nan videyo jodi a nou pral pale de Baky avèk Wendyy, kantite kòb nèg yo fè sou Spotify, kiyès ki bat rekò, kiyès ki fè plis kòb nan tou lè 2 atis sa yo ki se Wendyy avèk Baky nan videyo sa. Jan nou te di l nan entwodiksyon videyo a wi nou pral pale de Spotify, nou pral pale de kantite kòb nèg yo fè sou Spotify. Paske gen anpil moun ki panse ke lè atis la ap di ke a mwen fè tan tan sou Spotify, mwen se meyè atis ki gen plis vi sou Spotify, yo konn panse se pou djòlè, yo pa konn panse se si gen kòb ladan l. Ebyen sa se lis mizik, ann di n ap kòmanse pa Baky, sa se lis mizik Baky fè vi avè yo. La, lè n ap gade nan chif yo byen, n ap wè ke Baky akimile plis ke 400 mil vi sou Spotify. E nonb de vi sa yo ke Baky fè a, gon kantite kòb ke l jenere avèk nonb de vi sa yo, paske Spotify li menm peye atis yo. Lè n pral gade kantite kòb oubyen kantite de vi Baky fè, n ap wè li yon ti jan elve pa rapò a lòt atis yo paske Baky akimile anpil vi. Lè n ap gade kantite kòb Baky ta dwe fè, Baky fè anviwon 998 dola, prèske 1000 dola ameriken pou nonb de vi sa yo ke l fè sou Spotify la. Se yon bagay ki esepsyonèl paske se pa yon bagay tout atis ka fè. E se pa yon bagay ki te ko ap mennen, mennen konsa, se tou dènyèman atis ayisyen yo vin kòmanse ap update yo epi mete yo sou Spotify. Ebyen nou pral lanse n kounye a Wendyy, wi Wendyy tout moun konnen ki se Wendyy King. Donk Wendyy fè 200 mil vi avèk EP pa l la, EP ke l soti ki gen 5 mizik sou li a. Wi Wendyy anviwon fè 200 mil vi sou Spotify sou li, ki nou konnen pa anpil. E si n ap gade ke pa Baky a nan 400 konbyen mil vi, gen anpil rezon k fè pa Baky a nan tout sa, se paske Baky li menm, se yon albòm li genyen, m mèt di se tankou m ta di w se 2 EP Baky pran l kole ansanm. Epi yonn nan rezon ankò k pral fè Baky akimile tout vi sa yo, nou konnen ke Baky fè yon albòm kote ke li anglobe rap e ni konpa tou, e nou konnen gen anpil moun ki pa tande rap men ki tande konpa, donk Baky fè yon fason pou l rive sou tout moun, pou tout moun jwenn. E lè n ap gade kantite kòb Wendyy fè, Wendyy fè anviwon 479 mil, 479 dola, m mèt di anviwon 500 dola ameriken pou nonb de vi sa yo ke l akimile sou Spotify. Se yon bagay ki vrèman enteresan pou atis yo, paske se pa yon bagay ki te konn fèt lontan. Lè atis la soti yon albòm, se lè pou l vann li la nan lari pou l fè kòb, oubyen lè pou l jwe mizik pou l fè kòb, ebyen bagay yo tèlman kòmanse ap evolye kounye a la, atis la ka fin fè albòm ni la, l pa menm deside fè vant siyati menm, epi l ap fè kòb avèk albòm ni. Donk, nou konnen nou menm nou te toujou pi dèyè, nou te toujou pi akayik, donk bagay yo ap evolye kounye a, e bagay yo ale yon lòt fason kounye a. N ap wè ke atis yo plis kwè nan entènèt, yo plis kwè nan vann mizik yo sou entènèt ke yo ta al fè vant siyati. Pa bliye abòne, pa bliye kòmante, pataje videyo sa tout kote. Tchaw!